Pastè Amel oubyen Kapitèn Metip la frape fò e li beke pastè Locha nan zye. Aprè ansyen chèf gang lan ki se Zo fin fè pastè Locha priye pou li, ebyen bagay sa a leve plim sou do pastè Amel paske Zo pat gen dwa al jwenn pastè Locha pou priye pou li e pastè Amel al pi lwen pou l di Pastè Locha nan konplo daprè li pou pa kite bandi yo vin konvèti nan legliz li a. Bonjou, bonswa madam, mesye, si se premye fwa w kwaze ansanm avèk nou, pa vire san w pa abòne avèk chanèl sa a, paske sou chanèl sa a ou pa gen anyen pou w pèdi. Nou pote de presizyon. Nou vini avèk fè yo, nou analize yo, e ou menm nan espas kòmantè lan ki rezève pou ou, di kisa w panse. Sektè evanjelik la ap kontinye pran kou paske gen yon ekip pastè ki sèmante toutan yo vivan sektè sa pa gen dwa ini, se divizyon ki pou renye. Kisa k ta di sa pou se ti poul la k ap beke manman l nan zye ankò? Jan w kapab konstate l, sektè evanjelik la pa gen respè l te genyen an ankò. Pwòp pastè yo ankò ap simen divizyon pou kraze sektè a, enkwayab men vrè. Aprè pastè Locha fin pase plizyè jou nan men zèfèyis yo, finalman ki te vin jwenn liberasyon l kont ranson, ebyen gen anpil gwo lidè ki te vin pran liberasyon sa a kontrepye. Pa egzanp, pastè Marquez, ki te boude liberasyon an, daprè li ki pa gen anyen pou wè ak lapriyè. Men kontrèman ak pastè Amel, ki te voye yon mesaj bay pastè Locha lè l te nan men mesye yo, li te di l bouyi yon kantik anndan l paske kantik lan ka mete l deyò. Yon deklarasyon ki te fè anpil moun kontan, paske se yon siy solidarite. Ebyen aprè ansyen chèf gang 400 Mawozo a, n ap pale de Zo, fin fè pastè Locha priye pou li, pou l aksepte Jezi. Alò pou n pa di konvèti, yo ka priye pou ou men w pa konvèti. Si w vle w ka tou konvèti menm kote a, men si w vle w ka al konvèti aprè 30 ane ankò. Pandansetan w toujou legliz. Yo ka priye pou ou men ou pa konvèti. Si w vle w ka tou konvèti menm kote a ou menm. Donk, aprè ansyen chèf gang lan ki se Zo fin fè pastè Locha priye pou li, ebyen bagay sa a leve plim sou do pastè Amel paske Zo pat gen dwa al jwenn pastè Locha pou priye pou li. Paske daprè li, pastè Locha pa ka chase menm yon mouch. E pastè Amel al pi lwen pou l di, pastè Locha nan konplo daprè li pou pa kite bandi yo vin konvèti nan legliz li a. Gen yon bagay mwen pa ka konprann, pou yon bandi al jwenn yon pastè pou priye pou li, olye pou lòt pastè yo ta kontan, pou se jalouzi y ap fè. Poukisa depi se pa pastè Amel ki fè yon bagay, li pa bon? Poukisa depi Amel pa atake yon lòt pastè, li pa santi l byen? Mwen gen lenpresyon si se te yon lòt pastè yo te akize de vyòl sur minè, pastè sa pa t ap janm trankil ak pastè Amel, paske pastè Amel t ap atake l chak jou. Si se te yon lòt pastè ki te mete bag nan dwèt 3 jèn fi du haut de la chaire devan tout moun, ebyen pastè sa pa t ap ka fonksyone ak pastè Amel Lafleur. Li pa t ap ka sipòte bagay sa. Men kòm se pastè Amel Lafleur ki fè l, ebyen se byen. Mwen pa gen anyen pèsonèl ak pastè Amel, men si tout bon vre li gen yon ekip ansanm avè l, kòm li toujou mansyone pastè Amel et son équipe, si tout bon vre l gon ekip ansanm avè l, ebyen ekip la pa ka kite pastè Amel ap plonje nan twou sa. Amwen ke li pa ta pran konsèy. Paske lè w se yon pastè, ou pa ka pran plezi w nan simen divizyon, atake lòt pastè. Paske lè w aji konsa, ou vin rann anpil moun septik. Ou vin fè anpil moun doute. W ap dakò avè m sikolojikman, sa ap fè efè sou Zo kanmenm. Priye l fè pastè Locha priye pou li a, ou ka wè Zo vin pran l kòmsi se rien n'était. Poukisa? Paske psikolojikman sa ka fè efè sou li, paske li bebe toujou. Sa pastè Amel fè a, l konnen sa l fè a, psikolojikman Zo ka twouble. E sa ka fè Zo panse l poko aksepte Jezi tout bon vre. Donk èske pastè Amel sa l ap fè a, l ap fè l de bòn fwa oubyen de movèz fwa? Mwen plis kwè l ap fè l de movèz fwa. Paske pou pastè Amel se sèl li menm nan peyi Dayiti k k ap fè levanjil. Ekip pastè Amel la pa ka kite pastè Amel ap plonje nan twou sa a, paske twòp jalouzi, twòp ògèy. Gen pastè Claude Emmanuel Camille li menm sou bò pa l, nan yon tweet, gen kèk aksyon pastè yo ap poze ki pa montre bon sans ditou. Kòm nou konnen, bon sans se bagay yo di ki pi byen pataje dan lemond. Èske se ak pastè Amel, de fason endirèk, pastè Claude Emmanuel Camille ta adrese? Nou pa konnen. Men sa ki si, se ke li twite, li fè konnen gen pastè k ta dwe wè prese prese de psikològ. Nou pote de presizyon, nou vini avèk fè yo, nou analize yo, e ou menm nan espas kòmantè lan ki rezève pou ou, di kisa w panse. Èske w panse pastè Amel ap fè sa l ap fè a de bòn fwa oubyen de movèz fwa? Divizyon sa a dwe kanpe. Kòman de twa pastè pa ka chita ansanm? Si se pa ou menm ki fè l, li pa bon. Poukisa se konsa pastè Amel chwazi atake pastè Lochard? Pastè Lochard dwe pran anpil pridans paske gen anpil menas k ap fèt daprè enfòmasyon k ap sikile. Gen anpil menas k ap fèt kont pastè Locha. Antouka, se yon dosye n ap swiv de prè. Ret branche pou nou fè w konnen tout dènye detay yo. N ap kwaze talè konsa nan yon lòt videyo.